Menm yon moto pa pase la menm. E m santi m pa ka mache ankò, pye m ap fè m mal. Fon ti mache mwen. Si Bondye te voye menm yon moto nan wout la, m ta deko, m ta santi m soulaje, bon m ale. Waw, m santi m dekouraje mesye. Lavi malere pa bagay ki fasil non. Si m te gen yon moto la, m rive lakay deja wi. Waw. Genlè m ap oblije chita la, petèt Bondye te ka voye yon moun ki gen bon kè ban m yon vye woulib. Ay. Vwala. Yon moto ye li sove. Ey! Fout kisa w ap di m nan non menn. Ou fòk kanpe m sou wout mwen epi kounye a vin pran pòz w ap gade sa w bezwen. E non, e monchè, m pa ka ba w pou vyolans monchè, se yon. Sonnen m konnen w wi, ou gen anpil twòp travay, ou gen nenpòt 5 ane m rekonèt ou pa janm achte menm yon ti bourik menm. M kwè kote w ap travay la si te gen limyè w t ap travay ata lannwit menm. Kisa w vle di m non Sonnen? Yon woulib m te di pou ka, m te vle pou fè m kado. Mwen, m pa pote moun tankou, menm epi tou, menm si m ta ba w li, m pa t ap pote moun tankou w dèdou m non Sonnen. Tankou w non. M pa t ap pote moun tankou w dèdou m. Sa vle di m pa moun pou te pote dèdou. M pa t ap pote moun tankou w dèdou m, bon w tande Men se moun menm jan avè w m ye. Sa ka rive M pa t ap pote moun tankou w dèdou m frè m. E tò, jan w ye la, pou dat m rekonèt ou konnen, non monchè. Se, e nan travay m soti, m santi m fatige. Mwen di w m p ap pote moun tankou w dèdou m frè m. Ou pa tande kreyòl? E si toutfwa m ta, m ap peye w demen si Dye vle bagay sa. Monchè w tande m di w m p ap pote moun tankou w dèdou m. Ebyen. Ale non, m ap wè si. Bondye, e ou k konnen, ou menm ki bay, ou menm ki pran. Wont sa m pran jodi a, m konnen ou pap kite m pran wont konsa ankò non. Vrèman, m ap travay lontan, men menm yon bourik m pa gen. E m konnen yon lè menm si yon bisiklèt ou ka fè m achte. M pa di machin, m pa di avyon, m pa di elikoptè, men m rete kwè menm yon bourik ou ka fè m genyen, oubyen yon bisiklèt. Bondye konnen, Bondye ban m fòs pou m rive lakay la. Menm lè pye m ap fè m mal, fò m rive kanmenm. Woy, ki se sa moto a gen la? Gade sa mesye, gade kote m vin pran pàn gaz. Ou wè se pàn gaz m pran. Mesye moto a pa gon ti tak gaz menm, gad kote m vin pran yon pàn gaz mesye. Vit. La m vin pran pàn gaz sa la. M gade pou m wè, moto a gen dwa ka kouri rive anba. M gade byen pou m wè. Rete. Ay pàn gaz m pran la, m pa pran lòt pàn, e pàn gaz m pran la wi. Ha, mi sonnen. Oh, oh, mi si m te mande yon liv sa gaz. Sa w gen la baz? Ha, m konnen. Moto m gen pwoblèm la, gen pàn gaz la menm. Pa gen kote k vann gaz pou ya la non. An pàn gaz? Wi. Ay. Jan w te prese la, m mande w woulib menm ban mwen ou pa ka ban mwen tèlman w prese kounye a w gentan pran pàn gaz. Manti monchè. M pa t si pou m wè gen dwa pran pàn gaz, se yon veyikil li ye. M ta pran pàn gaz, m konprann. M pran bay yo. E sa w fè la kounye a? Non, oblije pouse la ta pou wè kote k gen gaz. Se pa gate, gate se gaz ki pa gen. Mezi yo. Mezi a, se yon lòt bagay men ou ka fè m kado ti gout dlo menm. Dlo. Ti dlo sa m pral lwen, se li menm kenbe nan menm pou fòs mwen. Pye m ap fè m mal, m pap ka non nèg. Lè pye te mèt ap fè w mal, ou ka pran yon ti gout dlo, e pa dlo a ka bay fè w mache. Non monchè. Ou swaf anpil menn. Non monchè, m pa kapab. M ap di w yon bagay menn. Ann serye, moto m gate, silvouplè, m pa gen anyen la, M pa gen anyen m ka fè nan pouse mouton apre epi bouke. Silvouplè, ou ka fè m kado yon ti kado, menm si se yon ti kras, yon sèl gòje, mèt m yon sèl ti gòje, silvouplè. Ou konnen ou fè m sezi? Poukisa w sezi? M pa t janm konnen w te saj konsa. Non, mwen, m pa janm pa saj non. Gon lè m ka fè yon erè, m pa janm pa saj. Men pou ti dlo a m mande w la, konsa w ap mande m si m saj, bon m mande w li an amour, ou ka ban m. Gade, talè a la, talè a la, lè m mande w woulib la, e zam ou pa gen sou ou ki fè w pa tire m. M pa t ap janm tire w, men petèt m te prese, lè w prese ou pa ka tire m. M pa t ap janm tire w. Moto a pa gen lwil? Wi, moto a gen lwil. Ou pa mache ak kle? Non, m pa gen kle la, sèl kle m genyen. Si w te mache avèk kle, petèt ou t ap wè kòman w souke yon boulon ladan pou w ka bwè lwil, paske lwil moto a bon pou swaf. Monchè, m ap di w yon bagay. Si se pa papa m di w ban m yon ti gout dlo, ebyen papa fè m kado yon ti gout dlo, silvouplè. Ou pa bezwen di m papa m. Ou pa bezwen di m papa m, w ap fè m griyen dan sou ou. Bon, e tèlman m sot wè w jan w moute sou mwen mal la, w di m. Bon, m pa sonje non. Nou pa nan goumen, silvouplè, ou ka ban m ti gout dlo a oubyen? M p ap kapab monchè, m p ap. Yon ti kal dlo ou pa ka ban mwen?